la se nan lòt videyo ke mwen pote pou ou, kote nou pral pale de navigasyon domèn e preferans. Ok, sa prale trè vit paske nou wè blòg e paj deja. Navigasyon nou pa pral di anpil bagay sou li, nou gentan wè l paske nou wè m itilize l plizyè fwa nan de videyo, nan dòt videyo. Se jis yon opsyon ki pèmèt ou jisteman travay sou meni, kòman meni parèt anndan boutik lan. Pa egzanp lan, si w bezwen kreye yon kategori, kòman pou vrèman pibliye koleksyon oubyen kategori a nan boutik lan, fòk ou vin la pou ka pibliye li. Se la kòmsi ou vrèman pibliye tout ki parèt tankou, ki parèt nan meni, pwodwi, tout bagay sa yo se la yo parèt. Se sa m di w lan. Donk se poutèt sa navigasyon an li la. Nou gen domèn nan, ben nou tout konnen domèn nan li enpòtan. Pa egzanp, domèn ke m ap itilize kounye a se emabesby.myshopify.com. Donk si pa egzanp yon kliyan vin sou sa, l wè sa, l ap di wè se pa two pwofesyonèl. D'où la raison li enpòtan pou achte yon non domèn. Pou achte yon domèn, ou gen dwa klike sou bouton sa la. Ok, ann klike sou bouton sa la, ou mete non domèn nan, an aprè y ap di w si pa egzanp li disponib epi w ap achte li, tout bagay sa, ok. Si nou gen de kesyon, pa ezite poze m de kesyon pa rapò a sa, ok. Sinon, preferans lan se yon lòt outi ki enpòtan. Pa egzanp la, li pèmèt ou bay pwodwi an, pa pwodwi an, paj dakèy ou a on non, ok. Emma Paradise. Pa egzanp, ou dwa mete sa la, la mwen mete yon pakèt, pa egzanp, mwen mete yon ti tèks, yon de twa fraz ki esplike yon ti pe ki sa w fè. La, ou mete kòd Google Analytics ou, donk se enpòtan paske li va pèmèt ou trake tout ce qui est trafik k ap vini sou boutik ou, kote moun yo sòti pou ka wè egzakteman kote kliyan ou yo sòti e pou ka mete fokis ou sou pati sa oubyen sou tip de kliyan sa yo. Pixel Facebook Pixel ou, ben, se ankò enpòtan paske l ap pèmèt ke Facebook ede w fè swivi oubyen trake tout sa k ap pase sou boutik ou an, e osi konpòteman Pixel lan pral pèmèt ou, m te ka di, pwofite de odyans Facebook ap mete a dispozisyon ou pou ka jwenn pi bon kliyan e fè plis lajan. E sinon, sa se yon kòd ke nòmalman ke w gen sou boutik lan pou ka anleve. Jeneralman, si pa egzanp ou poko peye pou abònman, nòmalman, kòd sa ou ka anleve li, ou ka toujou anleve li, men dè ke abònman an, kòmsi peryòd desè an fini e ke w pa antre nan abònman, kòd la ap remoute otomatikman. Donk, a se moman la, fòk ou chwazi yon plan pou kòd lan, pou ka retire kòd lan, ok? Donk, vwala, se tout sa m te gen pou ou nan videyo sa. La, yo pale de Google Captcha, reCAPTCHA, donk se pa tèlman enpòtan. Nou pa vle kòmsi kliyan yo pèdi tan nan fè yon pakèt chema ozanviwon an, pou lenstan. Kòm nou fèk kòmanse, men lè w kòmanse, pral vrèman brande, e di fè kreye yon vrè mak avèk boutik lan, yon pakèt lòt dispozisyon pou pral mete an liy de kont pou vrèman ganye konfyans moun k ap vin nan boutik lan, ok? Men la, donk se pa ou, se pa vrèman bezwen sa pou lenstan. Donk vwala, se tout sa m te gen pou ou nan videyo sa. Jan m di nou an, pa ezite poze de kesyon si nou gen de kesyon ase presiz sou de seksyon ke nou wè nan videyo, ok? Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo. Nan lòt videyo, nan fèt, nan videyo k ap vini aprè yo, nou pral wè piblisite, ok? Donk, m pral montre nou kòman pou nou fè piblisite Facebook.